Kijan nou ye frè m avèk sè m yo? Mwen konn kijan nou trakase, mwen konn kijan n pa ka dòmi, mwen konn kijan nou boulvèse pa rapò avèk maladi k rele kowonaviris la. Men s on maladi ki ap pwopaje dan lemond antye. Sèl bagay m ap mande nou, nou menm Ayisyen, viv youn ak lòt pou nou ka kwape maladi k rele kowonaviris la. Kijan nou pral fè sa? Evite kote k sal. Lè nou pran lari, pa bay moun lamen, pa anbrase moun, sispann bo. Kidonk, si w konn yon frè w ak yon sè w ki gen maladi kowonaviris, rele lopital rapid oubyen dispansè oubyen lopital ki pi pre l la pou yo vin pran l. Pa imilye l, pase s on maladi tankou tout maladi l ye. Si l gentan pran bonè, li kab gentan sove lavi l. Kowonaviris, n ap kwape ou gras avèk Bondye. Mwen konnen Bondye pi fò, nou menm Ayisyen, priye maten, midi, swa, epi tande sa gouvènman di, aplike yo. S on mwayen pou nou kab kwape maladi kowonaviris. Sa a se te yon mesaj Tonton Dezirab, Zewo Fot Pwodiksyon. Kowonaviris, lanmyann.